Hello, bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Depi ou tande vwa sa deja, konnen w sou Men sa ki atis. Isit la, nou pale de atis yo, aksyon ki bon yo fè. Lè yo voye vant yo tou, nou pale de sa. Lè yo sòti mizik, nou pran le swen nou pote tout sa k ap pase konsènan atis yo oubyen selebrite ayisyèn yo. Ebyen, nou pral pale w de Steevy Boy, Steevy Boy ki te nan Site Solèy, zòn Kanaan, misye t ap trip avèk fanatik yo yon fason ki vrèman, donk se apresyab. Etanke yon jèn rapè, yon jèn freestyler, m panse misye t ap byen pase, se yon bèl bagay. Avan nou kòmanse rantre nan detay, ou konn sa l ye deja, si w poko fè l, abone avèk chanèl la. Donk, se sèl fason pou kore mouvman an, kore sa k ap fèt la e antre nan fanmi an. Moun k ap kòmante pou di moun abone anba chanèl la, n pa gen pwoblèm. Pa poste link paske YouTube spam ni otomatik. Ou mèt di afè w, ou di moun abone w, sa pa deranje n. Ok? Se konsa n fè bagay yo, no egoyis. N ap tounen nan koze Steevy Boy la. Ebyen mezanmi, Steevy Boy ki ap fè anpil pale de li nan peyi a, e misye se yon freestyler trè popilè. Misye trè popilè e misye kòmanse ap fè yon seri de jès ke fanatik yo renmen, se sa k fè misye gen yon pakèt medam ki rive sou li, misye gen anpil moun k ap follow li, antouka, se bèl bagay, etanke yon ti jèn konsa, e m ap gade misye, pou mwen menm, misye se yon timoun, men se yon timoun ki gran de nivo, paske lè w antre nan yon geto konsa, w ap trip, w ap freestyle, ti bout spikè w bò kote w, wè, misye gen ti bidon dlo l nan men l, ou wè se yon nèg ki san konplèks, ki pa kite kòmsi nivo, ann di ti nivo l ap pran, sa k fè n di ti nivo paske misye ap rive pi lwen ke sa, l pral fè pi gwo enpak. Sa se yon ti bagay, yon ti nivo nan sa l kòmanse pran la, paske misye, jan l prale la, l ap vale tè. Bon, nou poko pral nan twòp detay. Ann gade videyo a, n ap tounen. Kounya la m rekòmanse. Nenpòt nèg ki met vwa l sou beat ou wè se rekò m lanse. E fò w panse, avan w vin rap avè m fò w lanse rekò pa w pou m ka rap avè w nèg yo wè fò m ranse. M pa ka rete serye sèlman nèg yo fò m bay blag. E ti fanm sal paske li renmen m donk fò m ba l bak. Yeah, nèg yo wè li kraze men li. Nenpòt nèg ki panse l te rap avè m l kraze men li, yeah. Ok. M pa ozo k ap depanse. Mwen te sou maryaj, m ka toujou gon mawozo k ap depanse. Ok yo, m pa pral bravo. Wè mwen menm lè m rap, m pran sa k rap epi m pran sa k rap yo. Yo pran sa k rap yo. Sa vle di wè m pa pale onèt. Nenpòt nèg ki panse yo ka rap avè m pale onèt. Ok. Wè beat la fini rekòmanse. Pou m rap pou tout nèg la nèt nèg yo wè rekòmanse. Vit! Ok, nèg yo wè m fè sa k lou. M di m ap marye a fanm sa, fanm sa nève li fè jalou. M wè yo son grangou k ap touye w. Nèg yo poze, nèg yo frape atè n ap konn pran l. Nenpòt nèg ki panse de je li nèg yo wè l pa konn pran l. E m pa konn pran l, m pa konn zèl li nèg yo m pa konn pran l. W ap manje règ gwosè chen, lè l frape w atè w a konprann. Poze m pou ta fè l. Nèg yo m poze m ap rap pou ki E, epi pou ki S, pou ki S, pou ki S, epi m poze m dò pou ki S. Ki mirak ou gen wonm nan men w, ki mirak dò pou ki S? Yo kiyès ki ba w kenbe l pou ou? Ki ba w kenbe l pou ou? Ki ba w kenbe l pou tout bagay nèt, nèg yo m kenbe l pou nou. Yow, nèg o pa ka fè bwa. Tout moun kanpe ou chita atè fò mande yo a e pwa. Nenpòt nèg ki panse l ap vin rap koute l nan match avè l. Yow, MC a te panse m nan match avè l. Nèg la te panse l ta pral fè fo wout mwen m pa avè l. E pa klase l, e pi dò pa kase l. M tande w lèd, m M tande w rèd, tonnè boule m e pa pase. Yo, e fòk mwen fè l san mayi. Wè MC a m la pou fè l diri e pou m fè l san mayi. M rap avè l li pa t gen memwa pou m fè l pran mayi. Jet misye a nèk souke l sa tande ti bèt anvayi. Sa pa ka ta gade m. Nenpòt nèg ki panse l te ka rap anfas mwen li pa ka gade m. Nèg yo poze menm bagay la wi. E menm bagay la wi lè l kanpe lè l chita tèlman l kout e menm bagay la. Nèg yo poze m nan e pa konnen l. Anba bwa a ou byen fè vre wi. Depi nèg la panse rive sou ou se ezi. Nenpòt nèg la l ke ezi. De rap mwen paske nan rap kreyòl tout moun di m se ezi. Yow! E m pa vin nan pou m goud li, mayo sa sou ou chak jou menm, e Catherine Flon ki koud li. E pa vre baz, pou yo ka mete w nan move wout, e pa pou yo ka mete w nan sètitid, pou yo mete w nan move dout. Ou menm tou wi baz, rete a chemiz ou. E si se stil sa wap poze nego e sak vle pliz ou. Yeah, sa vle di ou wè nego ou rèd anpil. Men ou konnen menm ke m serye fòm bay blag men ou lèd anpil. Yo wè piti, travay chak jou baz. Pa okipe moun kap vin di sa w di yo yo raz. Paske. Wè on jou gen pou monte a lekstaz pou tout moun wè ke tout moun nèt se ou pral vle bay baz. Mesye nou wè zòn sa son bèl zòn piga n gate l e wè kap nan tèt misye kite l grandi piga n grate l. E li menm ki pi bon moun mwen m poze m wè ala pam nan li di m li viv men nou pou n ka montre se nou k fè moun ye jodi a sa vle di wè misye si n kontinye fè sa n ap modi l la l ap ret la sèlman. L ap atis pou sèl Kanaran. Tonnè boule m si n ap fè sa. Pou lòt moun li p ap ka fè. Men sa ki atis ok jan w tap gade a se konsa Steevy Boy tap byen pase byen pase avèk ti jèn yo ti jèn parèy li ou wè son atis ki san konplèks ki pa kite anyen sipèsta monte nan tèt li oh bagay m Steevy Boy misye desann nan geto yo Misye ap trip e m panse si misye kontinye sou menm lanse a, misye se sa k pral fè misye yon gran menm lè w wè ti fizik li piti, misye menm sou tèt li l trip nan freestyle la. Donk se yon bèl bagay, se a felisite e de la part de Steevy Boy k ap byen pase nan moman an e misye gon mizik li pral sòti la e misye tou anonse l. Antouka Steevy Boy fanatik yo ap tann e nou menm nan staff men sa ki atis. N ap swiv de pre atis la, n ap swiv tout atis an jeneral. Donk isit la nou pa nan patipri. Moun nan fè yon bagay ki bon, nou felisite l, li voye vant li tou, nou pa pè nou voye l anlè, nou pa atrap li, se konsa nou ye, san voye monte. Ok, n ap di tout moun ki t ap gade videyo a, kòman w wè Steevy Boy, kijan Steevy Boy rive sou ou, kòman w wè atis la, kòmante, pataje, like. Ou renmen videyo a, like li. Si w pa renmen l tou, like li, paske chak moun, chak pen gen fwomaj yo. Jodi a nou ka pote yon videyo ki pa pou ou, demen w ap jwenn youn ki pou ou. Donk, nou pote pou tout moun isit la. Babay tout moun pou yon lòt videyo. Oh yes, men sa ki atis. Te nan tèt li yo bagay misye boy misye desann nan geto yo misye ap trip e m panse si misye kontinye sou menm lanse a misye se sak pral fè misye yon gran menm lè w wè ti fizik li piti misye menm sou tèt li l trip nan freestyle la donk se yon bèl bagay se a felisite e de la part de Steevy Boy kap byen pase nan moman e misye gon mizik li pral sòti la e misye tou anonse l antouka Steevy Boy fanatik yo ap tann e nou menm nan staff men sa ki atis nap swiv de pre atis la nap swiv tout atis an jeneral donk isit la nou pa nan patipri moun nan fè yon bagay ki bon nou felisite l li voye vant li tou nou pa pè nou voye l anlè nou pa atrap li se konsa nou ye san voye monte ok nap di tout moun ki tap gade videyo a Kòman w wè Steevy Boy, kijan Steevy Boy rive sou ou, Kòman w wè atis la, kòmante, pataje, like. Ou renmen videyo a, like li. Si w pa renmen l tou, like li. Paske chak moun, chak pen gen fwomaj yo. Jodi a nou ka pote yon videyo ki pa pou ou, demen w ap jwenn youn ki pou ou. Donk, nou pote pou tout moun isit la.